Bonjou, bonswa tout moun. Sa depann de lè w ap gade videyo a. Jodi a mwen pote yon bèl ti videyo pou ou. Se yon sit ki rele Forum BTC. Sit sa li menm se yon sit denvestisman. Men si ou pa gen kòb yo prete w sou li. E la w ap wè fè de 10 dola ou pral prete sou li. Bon, pou ou kreye kont sa ou menm ki enterese, men sa pou fè. W ap jis klike sou lyen ki nan deskripsyon videyo a. Epi lè ou vini la, w ap mete non konplè ou, w ap mete nimewo telefòn ou, w ap mete email lan la, epi w ap remete email la ankò, w ap kreye yon modpas, aprè ou remete modpas la la ankò, epi ou itilize yon surnom la. Lè ou fin itilize surnom an, epi kounye a la, sa w ap fè, w ap klike la. Lè ou fin klike la, epi l ap monte nòmal. Mwen menm, kòm m deja gen kont lan, ban m al konekte pou m ka montre nou. M pral konekte sou kont mwen an. Ok, la mwen konekte. Sa w fè, lè w rive sou li, w ap desann, ou desann, ou desann, ou desann toujou. Lè w rive la, w ap gade nan plas sa la. Mwen gen 10 dola, sa e 10 dola ke yo prete m nan. Ou menm w ap desann toujou, w ap desann toujou. W ap vin la. W ap vin nan sa, epi w peze l, epi y ap prete w li. Pwochènman, m pral fè yon lòt videyo pou m montre w kijan m pral kòmanse fè kòb yo. Sa vle di sa se yon òf li ye. E m pa konn kilè l ap fini, pye kout pran devan, degaje w.